Nan la kot misye soti a moun sa la menm lap antre la. M pa menm konn kijan de moun moun sa ye. Sa m rayi a misye a. Yo, kanpe pa avanse frè. Pa avanse papa. Ou pa gen prensip twòp menm. Pa avanse kote m la non frè. E moun m mennen pou ou wi bòs la. M pa konn sa w ap di m nan frè, ou pa t avèti m sa menm, pa mennen moun kote m nan la. Se jan de travay sa w t ap vin fè. Ou menm fèmen bouch ou la ou menm Leti. W ap vin fè m wont devan demwazèl la la bòs la. Ou pa gen prensip menm. Solo, bòs la. Ou sipoze rele m sou telefòn w ap di m w ap men a tèl jan de moun w ap vin la menm. Telefòn mwen pa gen chay, bòs la. Si leta anvayi m la. Ou pa konn kijan de zak malonèt n ap fè nan sosyete a. Leta p ap anvayi w, bòs la. Leta p ap anvayi m, e konsa w panse bagay yo pa fèt konsa tande G. Demwazèl la e zanmi m ye, li pa t ap janm trayi m menm. E zanmi w li ye? Ou pa tande yo di w pa fè moun konfyans frè. Poze bòs la, son moun mennen kote w. Vi m ap mennen la, on vi danje li ye frè. On moun mennen kote w bòs la, poze. Si yo arete m, m p ap lage ankò non. Ah bòs la, poze bòs la. Bon, kot ti gason sa fè la menm? Depi m maten m pa wè l la, kote l fè? Hein? Kot Jim sa menm? E pòte l la? An, sa w gen lè w sote a? Anyen non. An, ou pa t konn si m te la, si w te kontan la? M pa m dòmi la kot vwazen an. Lè w te al kot vwazen an, ou vini an ou sote. Non, m pa sote non. Non, ou pa sote. M pa t konn si w te la. Ou pa t konn si m te la? Kout, enben kòm ou di m konsa yon moun ou mennen mwen, pale m de moun nan non vit frè, m ap tande. Anben bòs la, yon ti travay li te di m li bezwen bay, m mennen l kote w, kounye a l ap pale avè w. An, e Lady a sa? M ap tande w wi Lady. Ban m di w, tankou menm Jòzi, e jan de travay sa w te mennen m fè a? E vye kote sal sa, m pa menm konn vye jèn gason menm. E lè w te mennen m Oh, Lady a pa konn moun? Pale, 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 oh. Pa rale. A monchè bòs la. M t ap eklate tèt li la a menm. Mete l anndan, mete l anndan bòs la, mete l anndan, mete l anndan. Al pran chèz la pou n chita la pale. Sou pwoblèm pou mwen nan yon kay isit. De grann jounen w pati, de grann jounen w al kot yon vwazin. Sa vwazin sa ye pou mwen, manm? Non kot ti gason mwen gade. Ti gason, kot ti gason t ale? Wi. James, kote w te ye avan yè? Ou gon ti zanmi w ki vin kote w la. Jan mwen ap pale byen de ou, alè ou pa menm ret sou li menm. Ki zanmi sa? M tande w sa tande plòp tonm konsa. Wi, misye se yon bon zanmi. Misye renmen lekòl, misye pa pran la, li pa renmen pran nan, misye se yon bon zanmi. Mwen kwè se zanmi sa pou zanmi, se moun sa pou plis fokis sou li paske m pa ka konprann. Oh, a m ka eklate tèt manzè la. Ah, bòs la te konn di w poze, eh. Oh, manzè genlè poko konn moun. E sa m pa renmen avè w bòs la. Antoulèka fèl poze tande frè, paske m son nèg ki frajil. Antoulèka, la, pa la bòs la. Antoulèka, Lady a non pa m se Olson. Ou mèt ba li, ou pa bezwen pè. Ou wè l ap tranble. Antoulèka, wè la, depi w la, ou la nèt. Antoulèka, kòm nou kanpe la twòp, vin chita nou pale men. Vin chita la e manzè gentan nan baz la deja. Ya, wè sa vle di bagay jan m t ap di talè a Lady. Sa vle di wè la depi w la pa gen soti. E a nenpòt minit ou ta chwazi trayi baz la, w ap mouri. Wè sa m vle di w la? E sèl nèg sa yo wè la k ap ban m baz la. E pa sèl yo m genyen, m chaje nan antouraj mwen toujou. Èske w konprann? E lè m ap pale avè w, fò w pa ret bouch be. Ou mèt reponn. Sa vle di la depi w la fò w chanje. Atitid ou te genyen kòmsi lòt kote ou te konn ye yo, ou pa sipoze genyen yo. Ou sipoze gen yon lòt tanperaman nouvo. Ou wè sa m vle di w la menm? Sa vle di w la, la w ap sèvi nou, lè baz la bezwen gwòp-gwòp, lè l bezwen fè yon bagay w ap sèvi nou, e w ap sèvi nou kòm toutè tou. Ou wè sa m vle di w la? Epi tou bòs la, sa k fè l pa vle reponn ou e paske ou pale avè l yon ti jan twò rèd. Mwen e konsa m ka pale. Ou pa konprann sa m di w la non menm. M konprann sa w di a bòs la. Depi l la e li fout anpire l pou l chanje. Anben, Sa w di? Lady a tande tout sa m di a. Dayè l gentan la, l pa ka soti deja. Antre, antre nèt ou pa ka fè bak. M gen lòt zanmi nan lari a toujou. Oh wi, m plen lòt zanmi. Se sa. Se sa fè chak jou pati m pa janm ka wè w la. Bon, e la m konn ye, katye lòt ti gason an, de lè m konn al ka plankton nan pou li. Bon, sa w nan lari a konsa, James? Mwen ladann boujwa ti zanmi m. Ou ladann boujwa ti zanmi w? Antouka, ou grangou? Wi. Kòm si w grangou, m te pito bay sab la pou w al pran. Mwen menm pwomene twòp, tande. Pa gen tèt bouda chen lakay ou di. Mwen se yon kay. Oh, apa Lady a prale menm. Oh, vini sa w fè la. Vin chita la papa. Oh. Lady a genlè pa konn kote l ye la menm. kouri, ki bò l ta prale? Okenn kote l te ka fè apa de la. Pale non. Depi w gentan antre la, ou antre la nèt, pa gen kenn soti. Kouman w ta prale? Sa w ta pral fè deyò a la? M ta pral lakay mwen. Ou ta pral lakay ou, m te ko di w ale? Kòm m gentan la deja, pa gen pwoblèm. M ap vin pran avè w. Pa gen lòt chwa, m ap tann ou. Wè la, w ap vin la, chak 6 è di maten, w ap vin la pou vin bwose dan w la, fè tout bagay ou la nèt. M ap tann ou la. E baz la te dwe bezwen yon fanm tou, li byen enpòtan. Ou fè manje bay baz la la, klasik. Fè ji tout bagay. Kounya la ou ka ale, kòm ou m kwè w tande tout sa m di yo, ou aplike yo, ou mete yo an memwa, ou ka ale. Men ou te mèt al kache anba lanmè, anba tout tè, n ap jwenn ou. Sa m di yo, mete yo nan tèt ou. Apa Ledi a prale menm. Ou vini sa w ap fè la? Vin chita la papa. Pwofesè poukisa m al foure tèt mwen la? M jwenn ti nèg la m al mande l travay kareman e li menm nan baz bandi. Sa m konn nan bagay sa yo e yo menm ban m presyon si m pa fè l y ap touye m. M al kwaze a Jody l al mennen m nan baz e yo menm ban m presyon si m pa rete y ap touye m. Men kòman m pral di sa mezanmi? Antouka kòm m ladann deja mwen m p ap aksepte pran lanmò. M ap reziye m frè m. E mwen k al met tèt mwen la. Wè sa vle di la, e jan m t ap di talè a, sa vle di wè la, depi w la, pa gen soti. E a nenpòt minit ou ta chwazi trayi baz la, w ap mouri. Oh, Widoo, sa w gen la w ap panse konsa? Ah non, anyen, pa gen anyen. Bon pa gen anyen w ap panse, m konnen w gon bagay kanmenm. Non sista, m pa gen anyen. M pral dèyè yon chèz pou w ka esplike m sa w genyen, tande. Yo men, sa k genyen menm, kòmsi m wè w lage baz la nèt menm. Ah, w pa gen pè monchè, m pa lage baz la monchè. Non monchè, pase fò w konnen timoun ka rantre la menn. Depi e lespri fèb ou genyen, ou pap ka fonksyone avè m menn. Pase lòt dènyeman la menn, m jere yon bagay menn avèk lòt sòlda yo epi m pa wè w, m pa gen kontwòl ou menn. M rele w nan telefòn, m pa jwenn ou menn. M pat la monchè, m t al jere yon lòt misyon. Bagay konnen si te la m t ap pull up sou ou. Fò w konnen baz sa pi enpòtan menn, ou wè sa m vle di w la menn. Ou pa bezwen fè tèt cho menn, m ap pull up sou ou bagay. Epi, m bezwen kèlke lòt nèg tou wi menn pou m met nan baz la menn. Paske m santi baz la frèt menn, li manke nèg. Ou konprann pase tan ki gen plis nèg e tank lan menn n ap ka fè plis kòb menn. Gen kèk bagay n ap ka jere, ou wè sa m vle di w la menn. Epi kòmsi m wè w gon ti jan san frèt menn, fò w mete w pi cho, pi djanm. Oh, pa fè sa monchè, oh. Ay, fò m kòmanse ba w prensip lari a menn. Prensip lari a frè, e pa janm fè kou rate menn. Ou wè sa m vle di w la menn. Pa janm pa fè kou rate. Rat pa kaka. Sa w gen la, sista? Sista m pa gen anyen ok, m di w m pa gen anyen oh. Silvouplè, ou mèt alèz avè m, m nan kay la. Oh sista m di w m pa gen anyen, m pa gen anyen oh, sa w gen, sa w gen, tèlman w te sansib pou mwen konsa. Bon w pa gen anyen epi w ap panse konsa. M plis ke sansib pou ou. Tout moun pa konn reflechi. Tout moun reflechi, men sa w gen an ou konn pataje l a yon moun kanmenm. Ok. M ta swete e pa yon move bagay li ye. Ki bagay move bagay w ap pale m la? E bon te gen plan pou Dora, sa k pou di l? E don a bagay sa, sa sa gade w. Tankou w te di non ou pa ladann nan, ou pa ladann nèt, ou pa bezwen menm pèdi tan site l. W ap jwenn Dora. Met kontwòl sou tèt ou, pa kite moun met kontwòl sou ou. Ye man, e jan m di w la menm, fò kòmsi ou pa kite sèl mwen ki w ap chache lòt nèg met nan baz la, ou pa konprann men. Depi w pran lari a, ou sipoze kòmsi toujou an tchèk menm. Pou tcheke lòt nèg met nan baz la, baz la e nou l ye menn, ou wè sa m vle di w la menm. M ap fè sa, m ap fè sa, m ap tcheke twa nèg. E nou k pou jere game nan menn, nou pa ka kite lòt nèg deyò vin jere game nan bò isi a la, ou konprann menn. Alèz. Ya, pa gen danje, jan m di w la menn, nou pral pran lari a la menn, nenpòt nèg nou jwenn menn, n ap tou entegre l byen rapid. Alèz menn. Ok, yeah. Kidnape l tout bagay. Se sa menm. Yo. rele misye. Yo rele w ap fè bagay kokorat. Bon, ok, bon, m pa gen pwoblèm, men mwen mesye, men mwen. Bon, kiyès ki rele w la? Kiyès ki rele w? Misye genlè pa sou men l non. Non, m pa gen kiyès ki rele m nan non. Kiyès ki rele m nan? W ap fè bagay makak teyat, teyat bagay. Nan zòn nan men, nou pa sou men, men nou gon baz la k ap byen fonksyone. Ou wè sa m vle di w la menm? M ta gen enpòtans sou ladan l. Alèz, fò w ladan menm wi baz. Mesye, e bagay la se chwa de lavi li ye, nou konprann? Fò w fè yon bon chwa pou w ka gen yon bon avni, men nou pa gen manman. Yo di misye gon baz. Ki tenten misye ap pale la mesye? Nou pa gen papa, nou pa gen frè mesye, kouman sa? Oh. Ap fè bagay teyat la menn, yo pale avè w. Men kiyès k ap pale avè l la? Non m pa wè kiyès k ap pale avè m nan, sa w ye Ariel, sa w ye, m pa konprann menm. Ou konn nan kisa l foure kò w la ki fè ou tonbe nan zen kounya? Ou te konnen m te konn vòlè? Sa k pou di m? Ey! Detounen al swen avè m tande. Pa kite m nève sou ou la, m ka fout on kalòt wi. Ou fout mwen kalòt? Kèk bagay ou moun ou vòlè yo ke ba w? Sa se sa? Sa w tande? Ou ban m kalòt? E sa k fè m te wè w dòmi ou touye m nan? Met dan w bandi! Met dan w! Gad figi de twa mesye. Bon mesye nap fè voksal nou an nap vin envite madanm mesye bon nou chache yon lòt mwen m pap ka ladann epi m lage nou mesye. Yo, ou gon sèl chwa. Gon sèl chwa la. Swa ou entegre nan baz la oubyen lanmò. Sa w chwazi? Kijan swa m entegre oubyen lanmò? Yo, m fin pale wi G. M pap pale ankò non. Kijan w fin pale a? M jis, m pa dakò men, m pa dakò, m pa dakò. Ou pa dakò? Anben ale non. Ebyen m ale wi. Ale. Ale. Bon mesye m pa gen pwoblèm tande. M ap chèche wè kot komisè a ye m vide. M vide polis sou nou. Misye di l ap mennen polis men sa n ap fè. Ou pa konn sa k pral gen la. Tou fout non bal la. Misye genlè pa bon menm non. Misye genlè pa bon non, pa genlè pa merite bal la, ou wè sa m vle di la. Ale. W ap twò ta, nou pral lage pye nou. Ale, n ap lage pye nou. Pa gen danje non. Wi alo. M gon jèn ki pran bal la nan riyèl Maya. Wi fè vit fè vit fè vit fè vit. Dakò.